Frantz Jean Marie, ou se direktè ODVA. Jodi an, yo vin plase lapolis nan komisarya Mowopwèy lan. A ki santiman ke nou menm nan ODVA nou pran enstalasyon sa a? Bon, n ap salye laprès lokal, etranjè, tout moun ki fè deplasman an la a pou vini nan seremoni enstalasyon yon responsab udmo nan komisarya Pon Sonde a. Enben, m pa kache di nou, nou menm l'ODVA, ansanm avèk plantè yo, se yon souf de, yon ouf de soulajman. Nou kontan, nou bat bravo, paske komisarya sa a, li la lontan, malgre ke ODVA ansanm avèk de lòt sitwayen te fè demach o nivo Pòtoprens, nou te gen garanti ke y ap vini, men li te pran tan, men depi madi la, komisarya okipe. Donk ODVA ansanm ak tout plantè yo, se on kontantman san parèy pou nou. Pratikman nou konnen te gen yon pwoblèm tou nan zòn Ti Rivyè a akoz de kanò a ki te fèmen. Yo te remèt kle a, men gen moun ki ta endekse w kòmsi ou ta nan konivans avèk lòt moun pou yo pa jwenn sekirite dlo Ti Rivyè Latibonit. Non, se achi fo, achi fo. Wòl ODVA se pou fè devlopman, bay dlo, kiray, semans, eksetera. Nou pa nan lòt aktivite. Ok? Donk se vre ke te gen yon sitiyasyon difisil Kano. Donk nou te deplwaye tout estrateji nou. Erezman nou gen kle a. Baraj la ap fonksyone nòmalman e ke de konsè avèk moun Kano, Miwo, Jimèl e Labadi, ODVA gen pou chita avèk yo pou al poze pwoblèm devlopman avèk yo e ede yo dan la mezi ke l kapab. Konsa tou, nou pral chita avèk yo pou n poze pwoblèm sekirite baraj la, de konsè avèk lapolis pou baraj la sekirize. Ki sipò nou pote pote bay polisye sa yo ki nan komisarya a? Bon, maten an la nou te fè yon deplasman avèk plizyè reprezantan dòganizasyon, koperativ, asosyasyon IGAN, sendika plantè, gon yon òganizasyon ki fèk monte nan Pon Sonde yo rele Codecops, kote ke nou te vizite polisye yo la a, e aprè midi a nou la, ODVA de konsè avèk tout notab nan zòn Pon Sonde. Dayè dimanch, n ap gen yon rankont ansanm avèk yo pou n pote sipò bay polisye yo nan komisarya a. Oke, sipò. Natirèlman, n ap tann bezwen polisye yo an tèm de, m pa konnen sa yo genyen, e ke nou menm de l'ODVA avèk popilasyon an, nou pral gade ki patisipasyon pou n pote, paske yo vin la a, nou kontan, men fò n ede yo pou yo kanpe, fò n ede yo pou yo viv, pou yo kapab la a etènèlman, pou yo kapab ede kominote Pon Sonde, tout vale a, pou nou fè devlopman. Kòman ODVA akonpanye plantè yo dirèkteman nan ba Latibonit lan? Sitiyasyon an difisil pou nou, oke, men nan domèn pa nou, nou bay dlo. Nou bay dlo, nou ede nan mekanizasyon agrikòl, nou genyen pou nou relanse vilgarizasyon agrikòl lan e nou depoze dosye nan Leta, nan ministè pou nou jwenn plis mwayen pou nou vini akonpaye plantè. Kòman kesyon angrè a ye? Kesyon angrè a, nou te gen yon pwomès depi pratikman me, jiskaprezan nou poko wè l. Men sa pa vle di ke Leta santral pa abòde li, nou tout konnen ke peyi a gen yon pwoblèm lajan, oke. Men ofiramezi ap antre, m panse ke Leta ap adrese kesyon angrè a, ou konprann sa m di w, pou plantè yo. E kesyon semans lan? Efektivman, kesyon angrè a difisil. Paske mwen k ap pale avèk nou la, m se yon pwodiktè. M fè bannann, m ap achte sak angrè 1500, 1700 dola. Li difisil. Men, nou poko genyen l la nan Pon Sonde, Leta santral ap fè demach pou l pote l. M pa ka di nou kilè l ap vini non, men yo ban n garanti y ap fè demach pou l te vini. Kesyon semans lan, kòman sa ye? Kesyon semans lan, efektivman ODVA gen yon pwojè de konsèy a ministè agrikilti ki rele Repons. Pwojè a nan fen li. Lajan pou te fè semans lan kòmanse fini. Genyen ti semans men pa gen an kantite pou tout plantè nan vale a. De konsè avèk Taywanè yo, enben gen yon pwojè ki pral rebalanse la a pou ranfloue kont pwojè a pou yo pwodui semans pou tout plantè nan vale a. Men, sa k gen la kounye a pa ase pou tout plantè yo. Leta ayisyen avèk Taywanè a ap fè efò pou ogmante kantite semans lan pou plantè yo. Gen moun nan lokalite Dwen ki yo menm pale yo pa gen dlo. Kòman ODVA akonpanye yo egzakteman? Dwen sou Grann Salin, monchè, m ta konseye yo al fè yon vizit. Al fè yon vizit, e de konsè avèk popilasyon Grann Salin, de konsè avèk òganizasyon Latapi, Banbou Lapòt, Wosinyòl, ODVA te kire kanal Boudèt la, nou ap kire kanal Latibonit Nò a. Li poko fini non, men temwayaj nou genyen, dlo kòmanse rive Lamo, pi ba Wosinyòl. Oke?